Lajenès la se yon emisyon sosyal, ekonomik, politik ki gen kòm objektif prensipal dentegre lajenès ayisyèn nan politik peyi a. N ap analize, kòmante san patipri. Nou pa gen gwoup n ap defann. N ap pale sa n wè, sa n viv. E nou menm lajenès, nou ap jwe wòl esansyèl pou n kab kontribiye nan devlopman sosyal, ekonomik, politik peyi a. Mèsi. Salut tout moun! Mwen espere ke nou anfòm nan non Bondye lavi a. Alò, se toujou ak anpil fyète pou m ap antre lakay nou avèk emisyon Vwa Jenès la. E objektif emisyon jodi an li baze sou Leta. Donk, nou tout konnen nan tout peyi dimond kisa Leta reprezante. E pi gwo zam Leta li menm se konstitisyon peyi l ap sèvi a. Nou konprann? Donk, Leta li menm li la pou l garanti sekirite popilasyon an, pou l garanti edikasyon, pou l envesti nan agrikilti, avèk anpil lòt bagay toujou. Men, jodi an sa fè m lapèn pou m wè ke se Etazini, se anbasad Etazini k ap fè sòti nòt pou mande CPT fè sòti kalandriye eleksyon pou yon tranzisyon politik. E avan nou ale pi lwen, nou konnen nan Leta, nou jwenn sa ke yo rele otorite e nou jwenn chèf. Yon otorite, li gen dwa pase chèf lan lòd pou chèf lan al egzekite. Kidonk nou kapab di Leta s on otorite. Men daprè mwen, puiske nou gen yon Leta ki gen anbasad amerikèn kòm otorite k ap di men sa pou yo fè, Ayiti pa gen Leta. Ayiti, m kab di yo gen chèf, e otorite yo se anbasad amerikèn. Paske se anbasad amerikèn ki toujou ap egzije, ap pwopoze, ap pase yon lòd epi pou yo egzekite. Alòske nou nan yon peyi ki endepandan. Donk c'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? E donk anplis, si Leta ayisyen, si Leta valorize konstitisyon ayisyèn nan, sa pa t ap pase konsa. Mwen gen enpresyon Leta ayisyen plis bay anbasad ameriken valè olye ke li bay konstitisyon ayisyèn nan valè. Paske w ap wè, lè anbasad la di yon bagay, yo egzije yon bagay, yo fè l. Men lè se tèl atik ki vyole nan konstitisyon an, sa pa regade yo. Jounen jodi an, men sa k mennen peyi an la. Nou konprann? Men sa ki mennen peyi an la. E m ap gade tou anbasad amerikèn te fè sòti yon nòt sou Facebook. Li di ke l ap sèvi a platfòm Facebook li e ke pou Ayisyen e di ke nan ki espas teyoris yo ye, e y ap sèvi a platfòm sa nan lide ke pou yo ta kapab ede Ayiti. Èske se nan betiz y ap pase nou oubyen yo wè nou sòt nan yon nivo ki vrèman depase? Paske mwen kwè jounalis ameriken desann anba nan baz teyoris yo al fè entèvyou. Jounen jodi a yon pèp k ap ki nan ensekirite, ki nan grangou, ki nan mizè, yo tèlman bezwen nou divize, yo tèlman bezwen fè tiye nou plis paske nou pa gen sekirite. Gad misyon ke yo ba nou. Nou konprann? Nou wè ki misyon ke yo ba nou? Pandansetan se yo ki gen gran teknoloji lakay yo, se yo ki gen satelit nan lè lan k ap kontwole tout bagay k ap pase Ayiti. Epi lè fini, yo pran yon pèp ki lage de bwa pandye, yo mete nan sa. Jounen jodi an, lajenès ayisyèn kale zye nou. Fòk sa fini. Se poutèt sa nou vini ak vwa jenès la. Fòk sa fini. E atansyon, nan eleksyon k pral fèt la a, pou tranzisyon politik lan, jenès ayisyèn nan dwe gen plas li la. Lajenès ayisyèn se rasin peyi a. Nou se pitit peyi a. Dayè nou wè se yon pakèt moun aje, de jou an jou y ap plonje peyi a nan twou. Donk fòk yo bay jenès la kote pou n foure kò n kounye a. Fòk yo ba nou kote pou n foure kò n. Nou konprann? Alò ou menm ki jèn, si w di sa pa gade w, se ou k konnen. Si w kite pwogram mennen w ale, tout bagay mennen w ale, ou pa teni kont de peyi an, se ou k konnen. Lè w kòmanse nan 35, 45 an, ou pral rann ou kont ke ou te nan yon gwo erè. Menm lòske w ap pran plezi w, men sonje, sonje ke w gen yon peyi. Sonje ke w gen yon peyi de jou an jou k ap vin pi mizerab ke jan l ye an. Alò, fòk bagay yo chanje, paske se twòp atò. E Leta ayisyen pran responsabilite nou. Li lè li tan pou nou fè respekte konstitisyon an, pou nou menm Leta respekte konstitisyon an. Se sa konstitisyon an di fè pou nou fè, men se pa sa ameriken ap di fè pou nou fè. Nou konprann? Donk, tèlman gen bagay moun ta pale, donk, nou touche 2 pwen sa yo, e n ap mete yon fen nan emisyon an. M panse ke nan pwochèn emisyon ke n ap gen pou n fè, ap gen plis bagay pou n dekòtike ansanm, pou n wè ansanm, epi pou n kapab avanse. Alò, mèsi tout moun. Mèsi frè m ak sè m yo ki t ap gade m la. Sonje abòne, like epi pataje. Se youn nan mwayen ke w kapab ede n avanse avèk travay la.